bonswa tout moun, jan nou te pwomèt sa, jodi an nou vini avèk yonn nan sijè ki ap vrèman enteresan nan jou sa yo pou tout moun ki ap swiv paj nou an, ki ap swiv kanal nou an. Jodi an nou pral pale de Selpi-Brice. Kisa ki Selpi-Brice lan e poukisa li enpòtan pou kèk Ayisyen ki ap viv nan peyi Brezil? Selpi-Brice se yon egzamen ki pwouve nivo ke yon etranje ki pa sot nan yon peyi ki pale pòtigè, genyen nan lang pòtigè a. Jodi an, yon Ayisyen, pa egzanp, ki Brezil, yonn nan dokiman w kapab itilize pou moutre nan nenpòt enstitisyon ke w rive, ki nivo ke w genyen nan pòtigè a, se sètifika Celpe-Bras la. E Celpe-Bras se yon egzamen ki kòmanse fèt nan ane 1993, isit nan peyi Brezil. Se, nou kapab di se ekivalan de TOEFL ke nou genyen pou anglè a, oubyen DELE ke nou genyen pou espanyòl lan, li se ekivalan yo. Jodi an, poukisa nou di ke sa enpòtan nan jou sa yo la? Nou konnen gen plizyè Ayisyen ki isit Brezil ki deja kalifye pou mande natiralizasyon yo si toutfwa sa ta enterese yo. Mwen byen di, si toutfwa sa ta enterese yo. N ap gen pou n fè yon lòt videyo pou n pale de kisa yon moun bezwen pou kalifye e kòman pwosesis lan ye. Men jodi an n ap pale sèlman de Celpe-Bras lan. Youn nan dokiman yo mande yon moun lè w pral natiralize se yon dokiman ki pwouve ke ou pale e ekri pòtigè. Pami opsyon yon moun genyen pou pwouve sa, yonn ladan yo se Celpe-Bras. Se pa sèl mwayen ki genyen non. Si yon moun pa egzanp gen yon diplòm inivèsitè Brezil, ou pa oblije gen egzamen an. Si toutfwa w te fè yon kou pòtigè nan yon inivèsite Brezil tou w gen sètifika, ou pa oblije pase egzamen sa. Men si w pa nan yonn nan 2 ka nou sot site la yo, nan twazyèm ka, ou oblije gen egzamen Celpe-Bras lan, w ap gen sètifika ki pou pwouve ke ou pale e ekri pòtigè. Egzamen sa li òganize jeneralman chak ane 2 fwa nan ane an. Yon premye edisyon ki fèt jeneralman zòn mwa davril, me, e yon dezyèm edisyon ki toujou fèt zòn mwa septanm, oktòb. Ane dènyè, pou dè difikilte ki te genyen, yo te anile premye edisyon an, yo te sèlman fè dezyèm edisyon an ki te fèt nan kòmansman mwa doktòb ane pase. Nou te akonpanye plizyè moun nan pwosesis lan, genyen ki reyisi, genyen ki pa reyisi tou, malerezman. Pou ane sa, premyè edisyon an, yo deja lanse enfòmasyon yo. Enskripsyon an ap kòmanse 11 mas, l ap fini 20 mas. Egzamen an ap fèt nan fen mwad me an, ki se 25 me ke y ap fè egzamen an. Ban m konfime dat lan pou nou. Enskripsyon an ap fèt 11 au 20 mas e egzamen an ap fèt 28 me pou rive 30 me. Chak sant degzamen yo ap gen yon dat pou egzamen teyori e yon dat pou egzamen pratik, men se toujou nan menm entèval 28 a 30 me a, nan nenpòt vil oubyen nan nenpòt eta ke w ta ye Brezil. Ou menm ki ap swiv nou la ki ta vle natiralize, oubyen w konn yon moun ki gen pwojè pou natiralize, menm ke se ane sa, menm ke se ane pwochèn, li bon pou tou pase egzamen an, ou tou genyen sètifika w la pou lè ke w pral natiralize an pou w pa bezwen al chache sètifika ankò. Rapidman, kòman ke egzamen an ye? Nan premye jou an, ou pral fè egzamen teyori an, w ap gen yon fèy nan men w, y ap ba w yon tèks e plizyè kesyon sou tèks lan, kote w pral gen pou w ekri de repons sou tèks lan. Sa k pi enpòtan nan repons ou pral mete yo, se pa enfòmasyon ke y ap chache si w genyen. Sa k pi enpòtan se èske tèks ou ekri an, èske moun k ap li l lan li byen konprann sa w ekri an? Èske sa w ekri an li klè e presi? Nan egzamen oral lan, nan yon dezyèm tan, se pral gen yon konvèsasyon avèk kèk Brezilyen, kèk moun ki pale pòtigè, ki pral analize kòman ou pale pòtigè a. Èske tout sa w di yon moun kapab konprann li oubyen èske se yon bagay ke moun pa kapab konprann? E yo pral ba w nòt, yo pral baze sou sa pou yo kapab ba w nòt. Otomatikman ke egzamen an fin fèt nan mwad me an, sa ap pran anviwon 1 a 2 mwa pou yo bay rezilta yo. Y ap anonse dat la nan semèn ki ap rantre an la. Le jou ke rezilta pibliye mwen kapab gentan pran sètifika, mete avèk lòt dokiman ou genyen yo pou depoze l. Pa bliye, enskripsyon an ap kòmanse le 11, l ap fini le 20. Li rekòmande yon moun ki vle enskri nan egzamen sa vre, ke w fè enskripsyon an nan jou k ap 11 lan menm. Poukisa? Ane dènyè, sa te rive anpil moun, lefètke yo pa fè enskripsyon an a tan, yo jwenn de sant degzamen ki nan de lòt eta ki vrèman lwen. Gen moun ki al konpoze jis ki sot São Paulo k al konpoze Manaus, oubyen ki sot São Paulo k al konpoze Porto Alegre ki vrèman lwen. Nou konseye w, si ane sa ou panse enskri nan egzamen an, depi lendi, fè egzamen an. Lendi, nou pwomèt ke n ap pibliye sou paj nou an lyen egzamen an avèk kèk ti detay sou kòman pou yon moun fè enskripsyon an. Yon moun ki ta vle kapab kontakte nou pou swivi yo. Mèsi anpil, nou konte sou ou pou kòmantè yo. Pa bliye, pataje enfòmasyon an pou lòt moun kapab konn sa tou. Mèsi anpil, se te mwen menm Jonas Amazan, responsab NTC Viagens.